Menm nan domino a pou konn mwen la, e mwen sèlman k ap jwe la. M pa wè nèg mwen yo menm non, m pa wè nèg mwen yo nan zòn nan menm. Sahil ki bon zanmi m, bon m pa wè misye ditou. Si misye te vin la, nou t ap jwe ti domino nou la baz. Li t ap trè bagay menm. Bon kounya men domino a nan menm, m pa ka jwe. Ama ou menm. Ah, monchè, sa fè kèk E kounya, m fèk ap mande pou ou la. Ou chita pou kò w la, papa. Monchè, m fèk ap pale de ou la, m fèk nan non la, papa. E sa li ye, menn. Monchè, nèg ap byen pase la, menn. Monchè, monchè. Monchè, se sa li ye, menn, enpòtan. Monchè, monchè. Monchè. Sa k cho menm? Ou konnen, m poze, m nan la. Ti bagay m ap bwè la, yon ti alkòl m ap bwè la, papa. E sa li ye, enpòtan, papa. Yon ti alkòl m ap bwè, pran ti bagay, monchè. Epi avan yè, domino a, m chita la, menn. Se mwen k ap jwe pou kont mwen. E sa m wè ou menm? Ki mirak? Kot zanmi w yo menm? Ah monchè, m prèske pa, m pa dakò la zanmi ankò menn. E sèl ou menm, e sèl sou ou m rete, m pa ret sou nèg ankò. E sa l ye menn, e sa l ye? M pa ret sou ou ankò. Sa sou nèg yo ankò. Sa sou yo. Ah ou konnen, nou la n ap swiv. Ann fon pati domino monchè. Ah, ou pa konn jwe, mwen m kenbe domino sa la. Monchè. Doub kat ou ye. Oh. Epi gwo doup ki te sot avan wi. Ebyen kòm ou wè doub kat n ap jwe l. Non monchè, fè ti pale papa. Ou pa di m, pa di m kòman bagay yo ye. Oh, mò fre papa, sa k regle menm. Ah monchè baz. Se di pou m ta di w men. Nèg ap, nèg ap Kenbe baz ou m ye. Nèg ap byen pase monchè, nèg ap byen pase. Monchè m gon granmoun la baz. Nan granmoun la bon papa. Di nou sa k regle menm. Se nan granmoun, se yon granmoun mwen ye baz. Ok, ok. Sa granmoun mwen byen pase la baz. Mò fre papa, ou nan e mont, oh, linèt, si fre menn. Chemiz ou mache M pa konn kouman malere fè viv non. Chaje. Esplike nou sa k pase, kouman w ap boule ak granmoun nan menm. Monchè, ak granmoun sa baz. M santi m alèz menn. Ok, ok. M santi m alèz baz. Sa w di m la? M santi m alèz. Epi tou mwen m avèk yon vye malere, yon malerèz nan menm la, epi m ap bat m fè bèl wi menn. Ah, monchè baz. Se yon granmoun pou chèche tou. Sa w di m la? Se pa yon granmoun ou chèche, ou pa. Ou jwenn yon bon afè kote w ye a? Bon m di w monchè, bon m di w m ap byen pase. Monchè, an palan de sa tou papa, lè w konn byen jwenn granmoun ou byen pase konsa tou menn, aprè konn gen plenyen wi baz. Konn gen plenyen. Baz konn gen plenyen, men w byen pase, w ap byen pase nèt menn. Sa w di m la? E pasòl, m wè m gon vye pasòl la baz. M pral jete sa. Bon, vle di, Fanm nan pral achte pasòl. E fanm nan ba ou l wi? Li pral achte yon pasòl la pou mwen. Wi, li pral achte yon pasòl la pou mwen, fanm nan pral achte yon machin pou mwen. Ah, byen vire, byen vire. Men fè pridan papa, paske defwa konn gen plenyen. Konn gen plenyen, baz sa pa regade m, bon m di w. Ok. Wè ka fanm sa, lè m rive frijidè, sa rele m pa m. Non monchè, depi w ap di m sa monchè, ou kòmanse fè m kite malerèz la atè monchè. Se sa m vle, se sa m vle, se sa m vle m manje menn. Sa w di m la? Lè m rive se gade, men kòman m kwaze pye m. M kwaze pye m konsa baz. Ok, ok. E ti malere nan mòn mwen ye monchè baz. Sa w di m la? M pa konn anyen monchè. E m pa, m rete konsa. Ok. Pou li menm li konn on nèg ki eklere m ye. Ey, w ap byen pase. Chaje. Men m avèk on malerèz la papa. Pa jwèt non. Mizè m konnen m pa sa vye pasòl sa. Vye pasòl sa, lòt semèn nan jete m pa jete sa. Se granmoun nan pral achte on machin pou m la. Li pral achte on machin pou mwen a tout on pasòl nèf menm. E m pral vire avèk bagay nèf sèlman m pral vire. Vye pasòl sa pou limen li se on pwoblèm menn. Se on pwoblèm. Men m pa ka fonksyone avèk vye bagay sa. M pral fòse granmoun nan la m wè kilè l a achte bagay sa mwen menm paske m pa ka fonksyone avèk vye bagay sa menm. Depi pa dat m achte vye pasòl sa. Fò l achte, fò l degaje l achte pasòl la pou mwen. M pral nan kò l la pou l degaje l achte pasòl la pou mwen paske mwen vye pasòl sa m pa santi m ka fonksyone avèl konsa ankò mwen. Ti konda sa yo dat m pa wè yo. M santi gòj mwen te sèch la, m bwè ti brik la, la mwen te byen. Kouzin? Sa w ap bwè la? Ou wè sa m ap bwè, ou byen konn kisa m ap bwè. Sa e gran manjè? Sa e gran manjè w ap bwè la? Gran manjè m ap bwè, w pa bwè tou? Doktè preskri m li? Doktè toujou preskri ou menm. Doktè preskri m li. Doktè toujou preskri w. Preskri l preskri w li. Ou menm, ou visye pa e sa m pa konnen. Depi w wè moun ap ba w bagay, ou di ke doktè preskri w li. Bon, doktè preskri m li vre. Ah, mwen p ap bwè non, si w wè sa. Si w wè doktè preskri w li, w ap bwè yon lòt men e pa sa. Kouzin, ban m ti kal. Non. M pa bay non. Doktè toujou preskri w. Anben si doktè, gen doktè ki di m gran manjè bon pou mwen. Ou visye anpil, depi w wè moun ap ba w bagay, ou di doktè toujou preskri w li pa gen. W ap kite swaf la touye m. Men. Doktè preskri m bagay la, w pa ka sipoze. Bon mwen si w pa bwè l, si w nan bagay doktè preskri w. Nan men sa w ban mwen an pa ka. Ah, sa m ba w. Si doktè preskri m yon bagay, se yon bon ti kal pou mwen, mwen pou l ka. Bwè sa si w ap bwè l. Sa e m al mete nan nebèl la pou m bwè yon ti bagay tantan tantan m santi gòj mwen sèch. E pa pou ou non m pran m mete l la. Men w ta demi l. Epi tou m konnen. Ou ta demi sa ban mwen. Epi tou m konnen. M pral mete l nan nebèl la, yon visye w ye, ou gen dwa pran l ou bwè l, m ap krabòde w bò tèt ou tou. Bon non. E li doktè preskri w la? Wi, e gran manjè sa menm. Gade lè ti nèg la, gade lè l visye a, li di ke doktè preskri li.